gwo bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w ke ou sou chèn pa w la ki se Wout Konesans, se Richès Enfo. Se toujou yon plezi, yon kè kontan a chak fwa nou moute abò pou nou kapab enfòme w e fòme w. Pa bliye abòne, like e pataje. Sa ap fè kè nou kontan anpil. E toujou ekri nan espas kòmantè a ki videyo ke ou ta renmen nou fè pou ou. E jan ke ou konnen objektif nou, nou la pou nou fòme w e enfòme w, ebyen nou vin enfòme w kote ke daprè OIM, mwen di byen, daprè OIM, yo fè konprann ke apati de 8 ki se lendi si Dye ve k ap vini an, viza imanitè yo yo menm y ap disponib pou moun kapab pran randevou. Ok, randevou yo ap disponib. E yo tou soulve pou nou tou, e viza regwoupman familyal yo, ki se VITEM 11 lan, yo toujou disponib. Nou pa konnen èske tout moun ap gen posibilite pou yo kapab antre sou sit lan pou yo pran randevou yo byen fasil, oubyen èske bagay yo ap toujou rete nwa kaskèt chinwa jan ke l te ye 2023 a. Sa nou poko konnen l. Men sèl sa ke m ap di nou, toujou rete veyatif, yn fwa ke nou ta jwenn posibilite pou nou pran randevou a, se pwofite pran l. Pito lapli a pran w anndan ke l pran w deyò. Si l pran w deyò, ou kapab mouye, men si l pran w anndan, ou pa gen okenn mwayen pou kapab mouye. Ebyen, ou kapab toujou rete veyatif, yon fwa yo lage randevou a pou kapab jwenn randevou. Alò sa se menm sa yo di anlè a epi yo tradi li an kreyòl. Ok. Alò se jan ke mwen di nou an, an nou rete veyatif, depi gen yon bagay ki tonbe, nou tou soti ganyan. Deja mèsi a ou menm ki te pran di tan pou te kapab gade videyo a, a ou menm se premye fwa ke ou pral tonbe sou chèn sa, pa bliye abòne e like, kòmante. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.